Poze. Poze la. Poze m sot fèt la. Fè sa k bon. Ah, pran. An palan de sa menn, ou m t ap tann vin la papa. Dola m te gen nan pòch ou la menn. Achte yon chiko dèyè a la mwen wè. Ok. M ap tann ou kounya papa. Sa k gen, sa k gen menm cheri, kòman w ye? Mwen anfòm wi bby, sa k regle menm? Gad jan w bèl apremidi a, gade. Ban m chita avè w. Kòman w fè anfòm konsa cheri? Ou konnen. Sa k regle menm, m wè w byen fre. Ah ou konnen cheri, m poze m la an tris la. Bon cheri, ou konnen bon chiko m santi m ta manje la wi. Chiko cheri? Wi, yon chiko m ta manje. Ou manje bagay sa cheri? Wi, m manje chiko. Bagay sa pa bon menm menm non cheri. E vre? Non bagay sa ou pa sipoze janm manje non cheri. Ebyen m pral mouri la? Ah bagay sa pa bon pou ou menm cheri. Ou pap ka manje bagay sa. Son bagay m tèlman renmen cheri di m chiko pa bon pou manje. Non cheri, pa manje bagay sa ankò menm menm. Bagay sa pa bon menm menm. Pa janm manje bagay sa. Sa misye ap di konsa menm? Sa m fè bay sa menm? E pa chiko te voye m achte menm. Mwen m te voye achte chiko menm. Gad kòman ti gason soumoun mesye. Mwen menm misye konnen m manje bay sa. E sa m konnen cheri, m konnen di m pa manje chiko. M sezi la wi. Non cheri, bon se fè m pa vle al achte chiko pou ou paske ou di ou santi ou ta manje yon chiko, paske bagay sa pa bon pou moun anpil non cheri. Misye, genlè misye fou monchè. Misye frekan anpil wi cheri. Kèt, sa misye fè m konsa mesye? Li fin voye m achte yon chiko, kounya li di m li pa manje chiko. Genlè fanm nan li wè devan l lan, m konn sa m pral fè pou li. M ap manje tout menm youn m pap kite pou li. An palan de sa menm, ban m gade yon ti baka. Ban m yon ti chiko. Depi maten lè m voye lè m sot lekòl la m voye chèche yon chiko. Cheri, apremidi a ou tèlman fre la bby. E vre cheri. Sa k fè w fre konsa? Bon lè ou toujou ban m kòb cheri, fò m fre. Lè paske ou konnen w t ap wè m nan wi bby. Oh, ou konnen m pap pa wè w. Ap byen pase la nèt mesye. Nèg la voye m achte yon chiko, li lè pa seri ak fanm, li di m li pa manje chiko. M ap monte yon travay. Byen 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 mwen la. Wi ok cheri, m pap ka rete ankò non. E vre bby? Wi cheri. Ebyen ok cheri yon lòt fwa ankò. Kèt mesye! Sa m fè la mesye? A ki dèt fanm nan mesye? M voye nèg la achte yon chiko mwen m byen grangou. M plase misye m fè misye al achte chiko a. Ban m tcheke misye la m wè si misye pa manje chiko a. Misye ka manje wi menn. Kèt, ban m tcheke misye. Yo! Kèt, ou blaze m wi menn. Ah monchè, e pa manje chiko a menn. Bon voye m achte yon chiko. Apre w avè yon fanm, Non, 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 non. Ah monchè, te ka konprann nou monchè. Bon, e m avè bèl moun konsa menm, ou fè chiko manje menm. Sa sa fè se pran yon chiko apre a fanm nan mete manje a. Ou pa t fè, ou pa ta fè sa menm. Sa m fè ba. On nèg mari w menm, bon. Kèt! Ebyen kijan misye vin fè move sans sou mwen mesye? On sèl ti grenn ki te rete, ban m pran menm papa. Ap kite sòt, pèdi sa ki pèdi krab.